Ayisyen frè m sè m, potko janm gen pwoblèm nan dosye sanksyon ke Lèzetazini Damerik, le Kanada, Lafrans pran kont otorite ki nan gang, ki nan trafik zam, ki nan trafik dwòg, ki nan kidnaping, ki nan touye malere malerèz nan peyi Dayiti. Se kounye a k gen pwoblèm, pèp ayisyen. Anpil depite, anpil depite, anpil senatè, jodi a m ap pale avè w la, genyen ki Etazini, gen anpil nan peyi Dayiti. Yo pa kapab pile ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture non, pèp ayisyen. Depite Profane Victor, ansyen depite Tit Rivyè Latibonit, misye ap pran kòd. E se klè, misye ap pran kòd pou dwòg, misye ap pran kòd pou asasina, misye ap pran kòd pou trafik zam. Se gwo koze wi. Profane Victor, m ap di w aranje w. Ou gen anpil lajan, ou miltimilyonè, ou prezidan pati politik Boukliye, ou gen anpil kòb nan men w, men w pral pran kòd kòm ti vòlò. Gen lòt ansyen depite wi, aktyèlman la ki New York, men malerezman viza yo koupe. M ap di misye rantre nan peyi w, epi pou pèp la fout manchèt sou ou. Nou rantre zam, nou touye moun, nou nan gang, nou nan tout zak malonèt. Jodi a, nasyon an pa ka gade nou nan zye. Pandan Lèzetazini Damerik ap sanksyone nou avèk koupe viza, bloke akawont nou lòt bò a, pèp la ap tann nou avèk manchèt li definitivman. Dosye sanksyon la ap kontinye. Rezolisyon 2645, pèp ayisyen, nou ka bat bravo fwa sa wi. N ap koupe tèt boule kay pou nou libere. N ap koupe tèt boule kay pou nou libere. Minis jistis peyi Dayiti a, Dorcé Bertho, kèlkeswa jan sa ye, w ap kite pouvwa a kòm dilè dwòg, kòm kriminèl, kòm trafikan zam, kòm kidnapè. Definitivman, pèp la ap tann ou. 9 novanm 2022, pèp ayisyen, nouvèl yo ap tonbe tankou grenn lapli. Se gwo koze wi. Bare, bare tout kriminèl yo, fò yo vin jije. Dorcé Bertho, zam ke w rantre nan peyi a, se zam Dimitri Vorbe ke l ye. Blan gen enfòmasyon an. E definitivman, m ap tann rezolisyon 2645 lan nan dada Dimitri Vorbe. Kagezon zam nan Pòdepè, mèt bato Miss Lili an, mèt bato El Shaddai lan, m ap di nou mèt priye. Pran pasyans, pran pasyans, jou delivrans lan, li pa lwen. Nou mèt kwè m si nou vle, moun Pòdepè, pa batay, pa boule, pa kraze, nou mèt priye. Fè jenou nou kale, jou delivrans lan, li pa lwen. Imajine w byen, minis jistis rantre zam, kagezon zam ni wi, patwon l Dimitri Vorbe achte voye ba li, pou l distribiye bay kriminèl asasen pou touye moun nan Pòtoprens lan. Epi kiyès yo fè peye sa? Se malere malerèz ki gen bato k ap sèvi moun Pòdepè. M ap di pèp ayisyen, jodi a nou dwe pran responsablite nou kont koalisyon dasasen sa a ki pran peyi sa an otaj, ki itilize lajistis pou yo fè moun enjistis. Pandansetan yo menm, se de kriminèl ki ta sipoze anba sanksyon lalwa. Jodi a se yo k ap fè lalwa. Lè w gon minis jistis ki nan trafik zam, ou dwe pran manchèt ou pou defann tèt ou. Lè w gon minis jistis ki nan kidnaping, ou dwe pran manchèt ou pou defann tèt ou. Lè w gon minis jistis jisteman ki nan alimante, ki nan rantre zam nan peyi a pou touye moun, ou dwe pran manchèt ou pou defann tèt ou. Ministè de la justice, ministè de la justice, garde des sceaux de la République, minis lan se yon kidnapè. Se yon bagay ki grav wi. Chèf kabinè minis jistis lan wi, konseye minis jistis lan wi, tout alye minis jistis lan wi, tout moun ki t afilye ansanm avè l, tout anba kòd, tout nan prizon wi pèp ayisyen pou trafik zam wi. Jodi a minis jistis la, minis jistis toujou wi. Nou twouve kòman yon peyi fasil. Moun ki Etazini yo m ap di nou pran pasyans, jou delivrans lan li pa lwen. N ap koupe tèt boule kay pou nou libere. Si n koupe tèt boule kay pou nou libere. Lis lan trè trè long, lis de sanksyon, lis. E tande byen, m poko janm sezi konsa non. E koute byen. Gen de jounalis, non yo site trè trè fò nan lis lan. Nou menm nou se Info Bertho. Li enpòtan. Gen de jounalis la non y ap site trè trè fò nan lis kòm nèg ki tonbe anba sanksyon Lèzetazini Damerik, le Kanada, Lafrans. E sa ki pi di a, yo pral pa ka monte an Repiblik Dominikèn. Gen de zansyen depite. Nèg sa yo nan trafik dògàn tou. Se gwo bagay wi, n ap site nèg yo twò fò. Yo nan 400 mawozo. Nèg sa yo achte zam an Dominikani pou y al vann 400 mawozo. E se si ansyen depite sa yo poko janm sibi yon atak nan komin Kwadèboukè. Yo gen ministè y ap jere ki nan komin Kwadèboukè. Lanmò 100 jou pa janm ba yo pwoblèm. Yo pa janm pale de yo. Men jodi a, blan an konnen yo. E blan an deside pou pran sanksyon kont yo. Moun Kwadèboukè dwe file manchèt yo kont ansyen depite sa yo. N ap koupe tèt, boule kay pou nou libere. Pèp ayisyen, masak nan Laboul 12. N ap tounen sou dosye sanksyon an, m ap di nou masak nan Laboul 12. Ti makak. Ti makak ki pran zòn anlè a, gang sa ke Edouard Baussan ap finanse a. Gang sa ki sot touye Eric Jean Baptiste lan. Ti makak touye plis pase 16 moun andedan Laboul 12. Malere malerèz k ap sòti Kenskòf, alò k ap sòti nan zòn Gran Sid lan pou rantre nan Petyonvil. Moun k ap sòti nan zòn Dikini, Kafou, peyizan ki avèk ti panye chou yo, ti panye pòmdetè yo, gen moun k ap sòti Kenskòf pou y al vann nan zòn Kafou. Nèg yo tiye malerèz yo nan raje a avèk zam. Yo fizye yo. Plis pase 16 moun. Ti granmoun, jèn ti malerèz, jèn ti fi ki gen bout sak sou tèt yo, ki a pye. Mesye yo fizye tout. A bout pòtan. Wè moun yo pran bal, sa k pran bal nan tèt, sa k pran bal nan do. Ti makak. E aparisyon gang Ti Makak nan Laboul 12, sa gen anviwon 20 mwa. Ti Makak gentan fè plis pase 50 kadav anlè a. Li gentan tiye plis pase 50 moun. Nou imajine n? M vle nou rann kont de sa m ap di nou la. Plis pase 50 moun asasine volontèman. Gen ladan yo se egzekisyon o somè. Sa vle di ke de misyon ke yo bay Ti Makak. Pa egzanp, asasina Eric Jean Baptiste. Asasina senatè Yvon Busseret, ki te direktè jeneral EPPLS. Ti Makak touye anpil moun, anpil gwo moun, anpil malere malerèz. Pa janm gon repons ki bay avèk Ti Makak. Li kontinye ap tiye moun nan Laboul 12. Pèp ayisyen, nou pral pale koze. Dosye asasina Eric Jean Baptiste, komisè gouvènman Pòtoprens lan bakle ankèt la pou l kase fèy kouvri sa. Men m ap di komisè Lafontant, e kou sa p ap pase. Tout moun gentan wè pou kiyès w ap travay. Tout moun gentan wè kiyès ou di ki touye Eric Jean Baptiste. E nou konprann trè trè byen. E nou pa te gare tou, nou te gon ide. M ap di nou mèsi komisè, m ap di w mèsi komisè gouvènman, paske ou pèmèt ke ou mete nou sou pi bon pis lan. Paske pa rapò avèk non Louko, non Ezayi ke ou pran la pou fè divèsyon, tout moun kapab konprann trè trè byen. Edouard Baussan, to ou ta, y ap rive sou ou. Paske non site trè trè fò. Nou pa ka pè site non. Dayè w se yon kriminèl ki k ap bay zam toupatou nan peyi a. Ou se yon asasen. Rezolisyon 2645 lan, si l pa touche w deja, se ta chans. A non site trè trè fò kòm nèg ke yo sanksyone. Alò, ki pa gen viza ayisyen, ki pa gen paspò ayisyen non. M pa konn kòman sa ap fèt. Etazini Damerik sezi kay Youri. Yo pimpe pitit Lanbè nan peyi Dayiti. Li pa ka monte Etazini Damerik ankò. M di bravo. Men antretan, m ap di pèp ayisyen an, dosye a konplike, e gen anpil nèg k ap plenyen anpil. Lis la long, nou pral ba w de twa non la. Ou pral kontan, men m ap di pèp ayisyen, fòk nou kòmanse file, file manchèt nou, paske nou pral gen moun atè a pou n jere. 9 novanm 2022, pèp ayisyen, m ap di nou bonjou, bonswa tout moun. Depandamman de ki kote, ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yon fwa, jan ke nou konnen l, se toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou. E sa vrèman fè m du byen. A chak fwa ke m konnen m ap vin pataje moman sa ansanm avè nou e ke m konnen nou pral reyaji egzakteman atravè kòmantè yo. Alò, se la ke nou pral di mwen tout sa ke nou panse. Enben wi, tout sa ke nou konprann de sa ki di nan kad emisyon pa nou an, ki pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Paske li klè ke, enben nou tande, nou konprann, nou apresye travay la. Enben, mwen si ke n ap genyen yon bagay ke nou anvi di. Pa gen lòt kote ke nou kapab pataje l ansanm avè nou. Se egzakteman nan espas kòmantè lan. Se la ke ou kapab di tout sa ke ou panse, tout sa ke ou konprann de sa k ap di nan kad emisyon pa nou an ki pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Paske li ekstrèmeman enpòtan pou nou di sa ke nou panse, pou nou di sa ke nou konprann. Se egzakteman nan espas kòmantè la, ou kapab pataje l ansanm avè nou. Pèp ayisyen, lis moun ke yo koupe viza, kòmanse prepare manchèt nou, nou pral frape. Lis moun ke yo koupe viza, pran swen pito pèp ayisyen. Ofisyèlman nou konnen ke yo koupe viza senatè Youri Latortue. Nou konn sa deja. Ofisyèlman nou konnen ke yo koupe viza senatè Joseph Lambert avèk tout pitit li, madanm ni. Nou konn sa deja. Ofisyèlman nou konnen ke yo koupe viza ansyen depite Tite Rivière Latibonit lan ki se Prophane Victor. Nou konnen sa deja. Pou enplikasyon nan trafik zam, nan trafik dwòg, alimante gang Gran Grif nan Savyen Latibonit. Ofisyèlman nou dwe konnen ke yo koupe viza André Michel. André Michel de SDP. André Michel de SDP ki t ap alimante gang Kraze Baryè nan Tòsèl, Pènye, e Vitelòm Inosan t anba 70. Ofisyèlman nou dwe konnen ke yo koupe viza Nenel Cassy paske l se yon kidnapè, li kidnape moun, li tiye moun, li asasine moun, li fè tout kalite zak malonèt. Yo koupe viza Nenel Cassy kòm pi gwo kidnapè andedan peyi a, pèp ayisyen. Gen de non nan lapolis ke n ap chèche gen kontwòl yo. Gen Marie-Luce Gauthier, Carl Henry Boucher e Frantz Elbé kòm direktè jeneral lapolis nasyonal Dayiti. M pa ba w manti, non site trè trè fò, gason m. Men eta peyi a, men eta peyi a, DG lapolis, li nan trafik, alò, li nan alimante gang, li nan touye moun, li nan monte mouvman teworis ki rele Fantom 509, jodi a, li se DG lapolis. Se gwo bagay, mesye. Pèp ayisyen file manchèt nou byen. Trè, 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 trè limen. Trè enpòtan. Ofisyèlman nou konnen ke yo koupe viza minis jistis peyi w la, Dorcé Bertho, dilè dwòg. Kidnapè. Avoka Sogener de Dimitri Vorbe. Asasen. Trafikan zam. Lèzetazini Damerik, le Kanada, la Frans, Lespay koupe viza misye paske misye se yon kidnapè, misye se yon drug dealer, misye nan trafik zam. Jodi an fò n pa pase pa kat chemen pou n di vòlò ou se vòlò. Gade vòlò a nan zye, li gen kostim sou li, di l vòlò. Li gen sapat nan pye l, di l vòlò, paske tout vòlò se vòlò. Minis jistis la se yon drug dealer, se yon vòlò, se yon kidnapè, se yon asasen. Se li menm ki minis jistis jodi a la. Pa bliye, ofisyèlman, Lèzetazini Damerik, Lafrans, le Kanada, Lespay koupe viza minis enteryè la, ki se Lynn Kittel. Minis ke Moïse Jean Charles de pitit Dessalines te rete mete nan gouvènman Ariel Henry a. Jodi a m wè l ap fè dilatwa. Minis sa a, yo koupe viza l paske l nan kidnapping. Litz Quitel. Litz Quitel se youn nan pi gwo kidnapè, se zanmi Izo, se zanmi mesye 400 mawozo yo. E jodi a kote m ap pale avè w la, rezon an trè trè senp. Ou wè kidnapping ki te fèt sou 16 misyonè ameriken, ikonpri grenn kanadyen ki te fè 17 lan. Enben Litz Quitel te an kontak an pèmanans avèk mesye 400 mawozo yo. Nou dwe konn sa, e di ye konn sa wi, di ye konn tout bagay nèt wi. Jou delivrans lan li pa lwen non, jou delivrans lan li pa lwen sof ke se manchèt nou k ap ba nou, nou klè sou sa. A wi m kwè nan manchèt mwen kòm peyizan paske nou pa konn zam, nou pa t abitye avèk zam men nou leve avèk koulin nou bò tèt kabann nou. Lè yon peyi twouve l nan sitiyasyon kote ke gon gwoup nèg ki nan ki o pouvwa, ki nan lajistis, ki nan gouvènman jisteman, ki nan tout kouch nan sosyete an, yo gen zam nan men yo, gen mitrayèt nan men yo pou asasine w, ou dwe monte brigad ou avèk manchèt ou file de bò. Bare, bare, bare tout kriminèl yo, fò yo vin jije, e se pèp la k ap jije avèk manchèt li. Pandan ke n ap bare kriminèl, pandan ke n ap bare asasen, pandan ke n ap bare chèf gang ki o pouvwa, chèf gang ki nan lajistis, chèf gang ki nan primati ki sot touye prezidan, enben ou menm k ap travay di Etazini Damerik, jisteman, fòk nou bay kò a e sa ke l merite. Li enpòtan paske madanm nan la, gen espas ki fèt pou sa, jisteman. E natirèlman nou konnen l deja, nou pa ka pase, nou pa pase pa kat chemen. Si w fatige ou pa ka rezoud pwoblèm madanm nan sou kabann nan, enben efektivman Moringa Haiti li rezoud pwoblèm sa. Sa vle di ke se yon bagay bann andirans lan, men Moringa Haiti rezoud pwoblèm nan. An nou gade sa. Li enpòtan, chak grenn, chak gason, chak madanm pran achte ti pwodui sa pou mari w. Men an nou gade byen. Gen bann ultra. Gen Ultra se yon tou nouvo pwodui ki sòti nan laboratwa nou. Li la pou konbat sa yo rele disfonksyonman erektil, sa vle di pa kanpe ditou. Li gen 15 kapsil ladan l. Li fèt pou pran yon kapsil 30 minit avan w al fè bagay. Yo rele sa yon dinamojèn aksyon rapid. Pa bliye ke li ranplase 3 pwodui Genbann yo, paske li pi pwisan. Vwala. Li ranplase 3 pwodui Genbann yo paske li pi pwisan. E si w bezwen efikasite pwodui sa, pwisans pwodui sa, rele nan +1 514, +1 514 886 97 76, +1 514 886 97 76. Se ekip Moringa Haiti sa ki pwodui pwodui sa, ki fèt a baz de plant natirèl, dakò? Sa vle di ke se pou pwodui w ap jwenn atè. Se pwodui w ap jwenn, se sèl Moringa Haiti ki kapab ba w pwodui sa. Kenbe la, li trè trè enpòtan. Pèp ayisyen, cha demare! N ap koupe tèt depite ki nan gang ke blan koupe viza l. N ap koupe tèt senatè ki nan gang ke blan koupe viza l paske l nan kidnaping. N ap koupe tèt minis ki nan gang, ki nan alimante kriminèl, ki nan kidnaping paske blan koupe viza l. Jodi a, Lèzetazini Damerik santi ke l bouke avèk asasen sa yo. E se jodi a menm, m ap di kòm nou menm, kòm Ayisyen, kòm jèn gason, kòm nèg andeyò, kòm jèn entèlektyèl, kòm jèn politològ, tou sa. Tout jèn ki gen veleyite pou antre nan politik jodi a, alò, okazyon an, se yon okazyon an nò pou ke ou rantre nan politik. Paske se jodi a la, gon seri de bawon, gon seri de animal politik, gon seri de ravèt politik, gon seri de restavèk politik, gon seri de gang politik. Obligatwaman, yo oblije rantre nan twou yo, paske tan pa yo a pase, tan pa yo a fini. E apre tout krim ke yo fin fè, apre 30 lane degzistans sou sèn politik lan, jodi a, nou wè se blan an ki oblije mete yo deyò pou nou. Nou menm kòm pèp, kèlke pa, m twouve nou sanwont, sitou pou moun Pòtoprens yo. Moun Pòtoprens yo kòmsi, men franchman, nou sanwont, nou visye. Si nou pa t visye, ti gwoup kriminèl sa yo k anba a ki rele tèt yo senatè lan, nou t ap rantre, nou t ap rantre, nou t ap pran yo tou vivan anba a, k ap touche lajan peyi a san ke yo pa gen anyen ke yo ap regle nan bay zam toupatou. Nou t ap rantre, nou t ap pran yo tou vivan anba a. Imajine w byen pou w wè, Moïse Jean Charles, kòm abolotcho politik, kòm blofè politik, kòm youn nan ravèt ke blan koupe viza l tou. Paske se premye nèg ki te ke yo te koupe viza l wi. Otomatikman li pale, o wi, nou pral pote plent devan tribinal tout sa. Epi vap yo al yon de twa foto pou li. Moïse Jean Charles pa janm pale de dosye viza ankò. Lambert pale de dosye li pral pote plent. W ap wè aprè 2 mwa, ou p ap janm tande kot Lambert pale de dosye pote plent la ankò. Paske blan gen dè prèv tanjib. Youri pale de dosye li pral defann tèt li, li pral pote plent. N ap tann plent lan. E m ap di moun Latibonit, moun Gonayiv, toutotan ke Youri pa pote plent kont depatman trezò ameriken, pa kite Youri pale nan Latibonit ankò. Èske nou pa tande sa m di nou la? Toutotan ke Youri pa di sa, pa di, pa fè sa l ke l di l pral fè a, asavwa pote plent pou gouvènman ameriken, ou di mwens pou depatman deta ameriken, pou peyi Kanada, pa kite Youri ouvè bouch li nan kesyon bagay politik peyi a ankò. E m ap di nou onètman. Pa egzanp, yè swa, Guerrier Henry fon, alò, fè yon deklarasyon. Kote ke l di, Patrick Moussignac, bay peyi a yon chans. Bay peyi a yon chans, dans la mesure ou sispann bay ravèt sa yo ki fin, ki mouri, sispann kite jounalis reveye yo nan peyi a ankò. Pa egzanp, gen de jèn ki nan Radio Caraïbes, ou wè kòmsi m ta di w, k ap di w Mèt André Michel, m gen anpil respè pou ou, André Michel, mesye, kòman menm? Pou y ap envite André Michel nan radyo, pou yo ba l pale. Fè André Michel vin pale sou moun. André Michel ap vin pale sou moun. Pou wè jounalis ap vin poze André Michel kesyon. Pou ap gade ti mesye, ti mesye, pou Gary ap fè ti mesye yo bay André Michel pale nan radyo toujou. Blan koupe viza w, byen ke non Gary Pierre Paul Charles ap site trè fò wi. Paske nou gen, nou gen pou nou verifye. Nou m ap mande Gary Pierre Paul Charles. Gary Pierre Paul Charles, si w Etazini, eseye pase nan airport la pou wè si yo p ap depoze yon so sou viza ki sou paspò la. Verifye sa pou nou Gary Pierre Paul Charles. Verifye sa pou nou, li enpòtan pou ta fè yon ti verifye sa. E pou ta fè yon ti verifye sa. Ok, Gary Pierre Paul Charles, fè yon ti verifye viza ki sou paspò la. Gary Pierre Paul Charles. E li enteresan, dakò? E Gary Pierre Paul Charles, li enteresan pou ta fè yon ti verifye, yon ti verifikasyon, se pa anpil, sou viza ki sou paspò la. E n ap mande Gary Pierre Paul Charles sa, pou ke l ta rann nou sèvis sa. Fè yon ti verifye viza ki sou paspò la, pou gade si tout bagay kòrèk. Li enpòtan wi, pou Gary Pierre Paul Charles verifye pou l wè si ke tout bagay ta va kòrèk e sou sa ki gen rapò avèk viza l la. Gary Pierre Paul Charles, verifye sa pou nou, pou wè si dosye viza w lan, si l kòrèk. Verifye sa pou nou, Gary Pierre Paul Charles. Verifye sa pou nou, pou wè si viza sou paspò la, li kòrèk. Paske gen de gwo bagay k ap pale, wi. Nou menm, nou poko verifye l. Men sof ke n ap mande Gary Pierre Paul Charles de Radio Télescope FM, verifye pou wè si viza w la kòrèk. E se si w Etazini, fò w pase nan èpòt la, wè si yo p ap mande viza w, si yo p ap depoze yon so sou viza w la. Yon so ki, yon so cancel. E enpòtan, enpòtan. E m ap di nou, chak grenn moun ke yo koupe viza l la, ou nan gang. Fòk nou klè sou sa. Fòk nou klè, klè sou sa. Ok? Li enpòtan. Pa gen pase pa kat chemen. Ebyen, tande byen. Pou wè André Michel, ki alimante gang toupatou nan peyi, ki touye moun, ki fè tout kalite zak malonèt, enben se André Michel sa a, jodi a, ke jounalis ap envite nan mikwo, aprè tout lanse popilasyon fè dèyè l pou yo fout manchèt sou li, paske fòk nou di l an bon kreyòl, nèg yo vyolan, ou dwe gen langaj vyolan anvè yo menm tou. Se pa paske w se vyolans tou natirèlman, men onètman fòk ou oblije gen yon langaj pou defann tèt ou, ou di mwens de aksyon ki gen rapò avèk sa nèg mesye yo poze kòm aksyon, pou defann tèt ou. Pou w gade pou w wè si André Michel sa pou gen de jounalis k ap ba l mikwo. Mikwo pou l fè kisa? Mikwo pou l vin retounen sou moun la ankò. Pou l retounen kòm lidè politik. Nèg nan Karayib yo, se grav wi mesye. Se ekstrèmeman grav. Se ekstrèmeman grav. Pou w ap tande André Michel, man. Pou w ap tande André Michel k ap vin pale sou moun, jounalis ap ba André Michel pale. Eseye poze l kesyon, byen ke se de kesyon ki plizoumwen yon ti jan, men ou ka wè yo bay André Michel pale. E sesi son strateji, hein? Yon strateji pou pèmèt André Michel tounen sou moun. M pral fè nou fon ti tande talè, wi. Men koute, André Michel alimante gang Vitelhomme Innocent nan peyi lòk an 2019. M sonje novanm, alò fen mwa d'oktòb 2019. Aprè 17 oktòb, yo fin fè tout mouvman kraze brize nan peyi a, aprè 17 oktòb 2019, Evallière Beauplan anonse ke apati de 8 novanm, 5 novanm, 8 novanm, lopozisyon envite tout nèg avèk zam. E lopozisyon di y ap pran zam kont Jovenel Moïse. Evallière Beauplan. Tout sa toujou la. Yo alimante Vitelhomme avèk anpil zam, monte mouvman Fantom 509 lan rèd rèd. Nèg yo ap kidnape moun, y ap vyole moun, y ap touye moun, boule machin leta, boule machin, boule byen prive moun nan tout peyi a. Tout moun kanpe ap gad mesye yo k ap detwi peyi a. Men mesye yo pa t janm te panse kòmsi m ta di w entènasyonal lan t ap gade yo. Nenel Cassy rich nan kidnapping. Li gon jèn fanm, jèn fanm sa ou ka gen lajan nan men w tou. Jèn fanm sa ki twouve l Florida. Aktyèlman la, yo fè nou konnen ni pitit li ni li menm pral pa ka monte Etazini Damerik. Men l kache lòt bò a la, m tande l benefisye tps, lòbèy, m ap di, dam sa, w ap tounen nan peyi w pou vin jwenn kidnapè w la k ap kidnape pèp ayisyen an. Jèn fanm sa ki se madanm Nenel Cassy, a tout pitit ou an. Menm jan ou wè yo bloke Lanbè nan peyi Dayiti avèk tout madanm ni, pitit li an, enben y ap bloke w, y ap voye w tounen nan peyi Dayiti bak pou vin gade kidnapè w la k ap kidnape moun dirèkteman. Dèfwa w ap mache nan machin ki l ap kidnape moun nan, w ap gade aksyon ke l ap poze. Pa egzanp, yè, ki te 8 novanm lan, gon gwoup kidnapè ki debake sou yon òm dafè, yo fè plis pase 30 minit ap tire sou machin nan paske machin nan blende, jiskaske yo plat tout kawotchou machin nan, epi yo gen aksè pou yo fè moun yo desann machin nan, pou yo pran prè de 5 moun nan machin nan. Yon òm dafè avèk tout madanm ni, avèk lòt 3 moun ki te nan machin nan ansanm avè l, yo pran 5 moun. Sa vle di moun sa se de moun ke yo pral mande plizyè milyon dola ameriken. Plis pase 30 minit y ap tire. Pa gen entèvansyon lapolis. Paske gen de polisye nan operasyon sa yo tou. Paske se de kidnapè ki nan lapolis. Nan wo eta majò a, se de kidnapè k ap dirije lapolis pou de m ap pale avè w la. Kidnaping k ap fèt yo, m vle fè nou konnen se de kidnaping planifye pou le moman, sitou pou gwo moun sa yo. Ti kidnaping rabòday yo, byen ke Vitelhomme konn lage ti mesye yo nan lari Taba, pran de moun, Lanmò 100 jou lage ti mesye yo nan lari Kwadèboukè, pran de moun, e menm jan Ti Lapli konn fè l. Men sof ke gen de kidnaping ki fèt, se kidnaping byen espesifik. Pa egzanp, kidnaping ki te fèt sou swa Anthony Dessources konsa, yo pran prè de 400 000 dola ameriken, jan Guerrier Henry t ap di l yè swa. Prè de 400 000 dola ameriken. Nan peyi sa jan l ye la. Yo konn kiyès ki pou genyen 400 000 dola ameriken. Èske mwen menm, yon malere malerèz nan peyi Dayiti, yon moun ki menm jan avè m ap jwenn 400 000 dola ameriken? Non. Dayè mwen m ap di moun sa onètman. Jodi an yo ta sipoze veye chak grenn moun yo ke yo kidnape. DCPJ ta sipoze kontwole fanmi an. Pou pèsòn moun pa depanse yon dola. Freeze account moun yo, tou dabò. Konn sa ki pi bèl la? Bank lan pa freeze account lan. Paske Edouard Baussan nan kidnapping. Edouard Baussan gen bank. Fòk li fasilite kòb la kite bank lan pou l pran lari, apre sa kòb la pou l tounen sou lòt akawont nan men bank lan. Fòk ou pa pè di l non. Yo di l di. Men fòk ou pa pè di l. Fòk ou pa pè di li. Ok? Edouard Baussan, li p ap friz akawont, paske men ki sa k pase. Sa k fè nou wè bandi yo gon fasilite pou yo kidnape moun konsa. Se paske yo konnen y ap jwenn kòb la. Men si otomatikman yo te kidnape yon moun, epi rapid DCPJ te mennen yon ankèt, epi pran kontwòl fanmi an, e kòmsi nan DCPJ ta menm sekestre fanmi an menm. Pou pa bay posibilite pou yon goud dekese. Bandi ap rele, pa gen yon goud. Yo touye yon premye moun. Yo touye yon dezyèm moun, chak moun yo pran pa gen yon goud. Epi rapid, DCPJ mande, Leta mande bank lan freeze account sa pou mwen silvouplè. Pa de kesyon dola. Ayiti pa fèt konsa. Paske gen de nèg ki nan sektè bankè lan, yo nan endistri kidnapping nan. Paske pa bliye kidnapping nan, se yon gwo endistri nan peyi a. K ap fonksyone nòmalman. Ki gen anpil ameriken dorijin ayisyèn ladan l. Gen nèg ki nan sektè prive dèzafè lan. Se yon gwo antrepriz ke l ye. Kidnapping nan. Lè yo pran moun, yo konnen moun sa a genyen 500 000 dola ameriken nan yon bank. Bank lan di Izo, entèl, entèl, gen 500 000 dola ameriken lakay mwen. N ap veye kilè l ap vin labank, m ap ba w foto l, m ap ba w tout posibilite, n ap fè filati sou li, n ap gen pakou li. Epi moun sa a, y ap fout kidnape l, y ap mande l tout kòb la. Jodi a m vle mande chak grenn Ayisyen k ap viv nan Pòtoprens lan, si nou gen lajan nou labank, pito nou rantre Okap Ayisyen, n al pran kòb nou an. Pito nou rantre Jakmèl, n al pran kòb nou an. Paske Jakmèl, yo p ap kapab kidnape nou. Mwen konn sa pi di toujou. Rantre Jakmèl pran kòb ou a, w ap rantre Pòtoprens kanmenm. Se paske lave men se atè wi. Men sa ki enpòtan nou dwe konnen. Kidnapping nan li gen mèt. Kidnapping nan nou dwe konnen ke li pa fèt san bank yo. Onètman, kidnapping nan pa fèt san bank lan. Paske lè yon moun genyen 100 000 dola ameriken nan yon bank, gen de moun nan bank lan ki alète kidnapè a pou fè konnen entèl gen 100 000 dola labank lan. Si w pran entèl, n ap fè 100 000 dola ameriken. Kòb sa ap separe. E se si Edouard Baussan de Unibank, non l site trè trè fò nan afilye avèk Izo, nan alimante Izo, nan tout kondisyon. E gang ti makak la pou li. Èske yon peyi konsa ka fonksyone? Bank sa ta dwe fèmen. Si te gen peyi, bank sa ta dwe fèmen. On bank ou met lajan ladan l, otomatikman ou met lajan ladan l, se di w di m met tèt mwen, m met kòb mwen lakay on kidnapè. Men fòk kòm, fòk yo kidnape m legal pou m bay kòb lan, pou m konnen ke m pa gen espwa lajan nan bank lan, yo oblije tann mwen sòti labank lan, yo kidnape m, epi yo fè m, yo ban m posibilite pou m siyen yon chèk. Yo dekese lajan kach pou yo fè m bay yon moun kòb lan, epi yo swiv moun sa al depoze lajan nan yon aks, epi yo pran lajan tounen sou yon lòt kont nan bank sa. Se konsa Ayiti fonksyone pou le moman. Se konsa Ayiti fonksyone pou le moman. Èske nou la? Se konsa Ayiti fonksyone pou le moman. Se konsa Ayiti cheri nou an fonksyone pou le moman. Des kidnapè ki pran peyi an an otaj. Kidnapè sa kote yo ye? Yo nan labank, yo nan sektè bankè lan, yo nan administrasyon piblik lan. An jeneral, yo nan sektè prive dèzafè lan. Epi sa k pi rèd la, yo nan sosyete sivil. Jodi a m tande nou pa pale de sosyete sivil. Gen anpil moun ki nan sosyete sivil la, wi, ke blan koupe viza yo tou, wi, paske yo nan alimante gang yo. Yo nan asosyasyon malfetè a. Dakò? Li enteresan pou ke nou konn sa. M vle nou konnen ke sa k gen la kòm sitiyasyon, nou dwe batay, goumen avèk tout nanm nou, tout fòs nou, pour que nous éradiquions comme situation. Parce que nous en affaire avec des kidnappeurs patentés. Nou genyen yon kidnapè tankou Litz Quitel. Ministre intérieur, kisa l p ap fè? Li gen machin ofisyèl, li gen machin sèvis de l'État, li gen tout machin nan men l. E li ap mache avèk yon gwoup ame. Li gen des kidnappeurs, des exécutants kidnapè nan men l. Moun k ap kidnape moun, al depoze nan vilaj, al depoze nan gran ravin pou li. Blan di w ke Litz Quitel se yon kidnapè. Nou pa kapab kite Litz Quitel sou moun toujou. Nou kontinye kite Litz Quitel kontinye ap fonksyone nan mitan moun nan Pòtoprens lan. Blan koupe viza l, nou menm nou kontinye kite Litz Quitel ap fonksyone nan Pòtoprens lan. Kisa w te vle blan fè sa pou blan fè pou ou kòm se pou ou ankò? Nou te vle blan rann nou plis sèvis ke sa? Ban m pèmèt nou fè yon ti tande ansanm avè m, youn nan nèg ke blan koupe viza l. N ap fè yon ti tande ansanm avè m youn nan moun ke blan koupe viza l. N ap tande sa ansanm avè m. Eritaj PHTK an matière de mauvaise gestion, en termes. Mèt André Michel, ou di se eritaj PHTK an matière de mauvaise gestion, en termes de sécurité ki bay nou nivo de gangstérisation ke nou genyen la. E yonn nan chèf de gang ki soti 2 dènye ane sa yo se Vitelhomme Innocent nan Torcel. Misye nan yon deklarasyon l fè, li di ke l te konn rankontre avèk ou. Èske ou panse li pa ta enpòtan pou klarifye rankont sa yo avan ou fè bilan de gangstérisation PHTK pandan 10 dènye ane sa yo? Bèl kesyon. Vitelhomme Innocent wou pale a, mwen pa janm pale avèk Vitelhomme nan telefòn yon jou. Manti. Mwen pa gen telefòn Vitelhomme. Vitelhomme pa gen telefòn mwen. Mwen pa janm rankontre Vitelhomme yon jou. Sa vle di, mwen menm André Michel, m ap tou di sa pou tout moun, m ap fè politik, mwen chwazi fè politik. Gon seri d'aktivite ou p ap janm tande non m ladan l. M pa janm nan dwòg, m pa janm nan touye moun, m pa janm nan asasen, m chwazi yon liy. Tout batay politik mwen se avèk bouch mwen m fè l. André Michel di nou li pa janm rankontre avèk Vitelhomme? Tande sa. Paske jodi a, fòk nou rale sa yo, achiv, sèl achiv k ap rete. Info Bertho t ap fè entèvyou avèk Vitelhomme. E ou ka petèt jan peyi an, jan nasyon an, jan ke y ap fann ou nan medya, nan medya tradisyonèl nan peyi Dayiti a, si l pa sa, di l pa sa. Vitelhomme gen dwa pa fè 100 kidnaping. Vitelhomme gen dwa pa ka pa fè 200 kidnaping. Si gon gwoup polisye k ap fè kidnaping, di m entèl kidnaping ki te fèt, se yo ki te fè l. Ou menm Vitelhomme, èske w pa fè kidnaping? Bertho, se youn nan rezon ki fè m di w Moun ki pè pa ka kanpe sou moun. Evidamman. Kèlkeswa yon nèg k ap fè yon zak ki pa ka asime l, se paske l pa kwè nan tèt li. Trè byen. Ok? Trè byen. E mwen te di l, avan ke m te pale avèk lanmò, m pale a zo, m pale a lapli, nou te gen yon lyen e m di l ke n te gen yon chita pou n te kreye yon, se ce qu'on appelle yon forum de fantôme. Lè sa a n te chita avèk des hauts gradé, tèlman mieux placé au niveau du gouvernement actuel. Site non. Mwen te di l yè nan pwen près la. Trè byen. Tout nèg ki fè pati de gouvèneman sa aktyèl sa la, tout nèg sa yo fè pati de yon ekip ki te fè san koule, ki te fè mò pou yo te ka patisipe nan gouvènman sa la. Peyi an, dyaspora ayisyèn nan k ap soufri, ki konnen ke nan ki nivo y ap detwi jèn gason nan peyi a, ki konn nan ki nivo ke yon pakèt nèg nan gang nan peyi a, epi se nèg a sapat lan, se pitit sòyèt lan, y ap, kòmsi y ap bay pote tout chay yo, aprè tout planifikasyon fin fèt ansanm avè l. Bay peyi a 5 grenn non Vitelòm, fè sa pou nasyon an, fè sa pou larepiblik, fè sa pou tèt ou, fè sa pou pitit ou, fè sa pou fanmi w. Bay peyi a 5 grenn non. Nou chita avèk ex senatè Nenel Cassy. Nenel Cassy. Nou chita a Mèt Michel. André Michel. Nou chita avèk direktè aktyèl la, se fè pati de manm. Kiyès e wap pale direktè aktyèl ki pati? Direktè de la polis. Sa vle di Frantz Elbé. Fè pati de lekip. Sa vle di Frantz Elbé. Frantz Elbé. Ok, sa fè 3. Fè pati de lekip. Ok. Nou chita avèk le premye minis avan ke l te kote l ye a. E koute byen, sa vle di ou pa sa, Ariel Henry w ap pale la? Tout moun nèt sa yo chita ansanm avè nou, Ariel Henry kiyès ki akouche l? Se lanmò Jovenel ki akouche Ariel. Ok, reprann non sa pou nasyon an k ap tande w paske Vitelhomme, w ap pale laverite. Notre premier ministre, notre premier ministre, notre représentant, le chef du CSPN. Ariel Henry. E nou chita avèk le ministre de la planification. Sa vle di Ricard Pierre. Ricard Pierre. Trè byen. E nou fè divès rankont o nivo Dèlma 75. Nan ki baz, nan ki lokal? Kay un ex député. De ki depite? Depite Saint-Ril. Saint-Ril, depite ki, ki. Nou chita kay depite Saint-Ril, nou chita kay Daril o nivo 75. E koute byen, Vitelhomme di sa. Trè byen. Nou tande byen? Vitelhomme Innocent de Fantom 509. Ann kontinye tande sa. Konba politik mwen se konba dyalektik. Sa vle di, on moun kapab toujou voye Vitelhomme vin pale, vin ranse nan radyo. Tande byen. Mèt André Michel, ou di se eritaj phtk an matyè de movèz jesyon an tèm de sekirite ki bay nou nivo de gansterizasyon ke nou genyen la a. E yonn nan chèf de gang ki soti de dènye ane sa yo se Vitelhomme Innocent nan Tòsèl. Misye nan yon deklarasyon l fè, li di ke l te konn rankontre avèk ou. Èske e ou panse e li pa ta enpòtan pou klarifye rankont sa yo avan ou fè ou fè bilan de gansterizasyon e phtk pandan 10 dènye ane sa yo? Bèl kesyon. Vitelòm Inosan pou w pale a, mwen pa janm pale avèk Vitelòm nan telefòn yon jou. Manti, blan koupe viza l pou sa, pou dosye sa. Ann avanse. Mwen pa gen telefòn Vitelòm. Vitelòm pa gen telefòn mwen. Mwen pa janm rankontre Vitelòm on jou. Sa vle di, mwen menm André Michel, m ap tou di sa pou tout moun, m ap fè politik, mwen chwazi fè politik. Gon seri daktivite ou p ap janm tande non m ladan l. M pa janm nan dwòg, m pa janm nan touye moun, M pa janm nan asasen, m chwazi yon liy. Tout batay politik mwen se avèk bouch mwen m fè l. Tout konba politik mwen se konba dyalektik. Sa vle di, yon moun kapab toujou voye Vitelòm vin pale, vin ranse nan radyo. Men mwen, ou p ap janm kapab jwenn kote yon jou mwen rankontre Vitelòm, pale avèk Vitelòm nan telefòn. Je n'ai pas de rapport avec le chef de gang. M chwazi fè dwa, m se avoka, m chwazi fè politik e m pa chwazi rantre nan fenomèn gangsterizasyon. Se sa k fè w wè menm advèsè politik mwen ap di tout bagay, ou p ap janm tande yo di w m nan dwòg, ou p ap janm tande yo di w mwen nan blanchiman, ou p ap janm tande yo di w mwen nan koripsyon, ou p ap janm tande yo di w m konn touye moun. M pa konn fè bagay sa yo. M se yon nèg ki clean e mwen batay pou m konsève yon liy de konba, yon liy de konduit. Paske mwen pa soti nenpòt kote, mwen se pitit yon sektè peyizan, manman m se te yon machann kenkay, ok, sa vle di yon antreprenè k ap vann kenkay nan Bèlans, nan Tyòt, e se yon rezon ki fè m byen avèk Rikan anpil, paske manman m te konn al fè komès lakay li. Papa m se te yon antreprenè agrikòl, papa m te konn vin vann trèf, papa m te konn plante yanm. J'ai été élevé dans la dignité. Gen de bagay m p ap janm fè nan vi m. Pase m ta fè, m t ap voye pann tèt mwen. Le jou pou m rantre nan dwòg, m ap touye tèt mwen. Le jou pou m voye moun tiye moun, m ap tiye tèt mwen. M p ap janm fè yo. M se yon nèg ki clean. Sa vle di, Vitelòm kapab kòmanse pale maten, midi, swa, si yo voye l pale, men jamè m pa janm gen rapò avèk vwayou konsa, avèk delenkan konsa. E se pa sèlman Vitelòm. M pa janm pale avèk okenn vwayou, m pa janm gen rapò avèk okenn chèf de gang. Ou soti nan pèp la, a yon moman done ou te idantifye w kòm avoka pèp la, donk jodi a nou wè w trè lwen. Ekoute byen, Vitelòm ta site non on 4 5 lòt moun. Poukisa se non tout mesye SDP yo l site? Poukisa se avè yo l di l ap batay? Poukisa se non Frantz Elbé l site? Poukisa se non Daryl Balthazar l site? Poukisa se non Nenel Cassy l site? Poukisa se non SDP yo? Blan koupe viza tout pou sa sèlman. Blan koupe viza tout pou sa. Chèche Marjorie Michel, di l al anbasad amerikèn pou wè, di l al nan èpòt la pou wè si l ap ka ale. Manman gang. Tande byen pèp ayisyen. pèp la. E si n ap gade reyaksyon yo la, e pandan tout tan n ap pale avèk ou la, e se pa t sa, se pa t konsa sa te ye avan. La nou ka pale de yon divòs, èske w konsyan de sa? Ou gon yon divòs ant ou menm e pèp ke ou t ap defann a yon sèten moman? Je suis toujours le défenseur du peuple haïtien. Men nan konba politik, gen de moman. Nèg la di l defansè yon pèp, yon pèp ke w mete gang pou kidnape l. Yon pèp ke w mete gang pou fizye l. Ou se defansè pèp la, w ap tiye pèp la. Mwen m vle chak grenn ayisyen pran sa, pran sa nèg sa ap di grenn mo pa mo, epi lè n ap pran manchèt nou an pou nou pran l san ezitasyon. San ezitasyon pou nou pran manchèt nou pou nou defann tèt nou. Pran sa nèg yo ap di mo pa mo. Se kriminèl notwa ke yo ye. E yo gen radyo pou yo vin blanchi tèt yo. Ou dwe konprann kiyès ke yo ye paske yo pa moun. Ann tande byen. Mo pa mo n ap dekòtike. Ann avanse. Gen de moun ki deside divòse m avèk popilasyon an. Gen de moun ki chwazi fè de André Michel l'adversaire farouche. Si m gade kantite atak yo fè sou mwen pandan les 15 derniers mois, depi ke m te fin pran desizyon pou m siyen akò 11 septanm 2021 an nan non SDP, paske nou te estime se chwa sa a ki bon. Si m gade kantite atak ki fèt sou mwen, kantite bagay yo di sou rezo sosyo, gen nèg ki fè 200 kont Facebook pou atake m, gen ki fè 500 kont Facebook pou atake m. Men, on pourrait se poser la question, kisa André Michel fè? André Michel pa janm nan dwòg, li pa janm touye moun, André Michel pa janm okipe okenn pòs nan Leta, André Michel pa janm nan koripsyon. André Michel pa gen lajan. Men kisa l fè? J'ai signé un accord politique. Nous avons signé l'accord du 11 septembre 2021. Men, Mèt André Michel, avocat de ton état. Kite m, kite m fini sa, Madam Alexandre, silvouplè. Nou siyen akò sa a paske pou nou, aprè asasina Jovenel Moïse, pa gen lòt jan pou te patisipe nan pote solisyon, se nan yon akò politik, nan dyalòg. Ò, jodi a, E se trè enpòtan. Tout moun ki sot pase 15 mwa y ap kritike m yo, suivez mon regard, yo tout jodi a, y ap rantre nan pwosesis dyalòg la. Paske il n'y a pas d'autre issue, il n'y a pas d'autre option. Erezman pou peyi a. E sa k fè keseswa nan non SDP, keseswa nan non, keseswa nan non, keseswa. M ap vin sou sa. Keseswa nan non SDP, keseswa nan non komisyon dyalòg 11 septanm nan, nou bat bravo. Le fait que, enfin, tout moun konprann qu'il n'y a pas d'autre solution, qu'il n'y a pas d'autre choix, c'est le dialogue ki se la seule option. Ou di, m pa t vle tande pawòl dyalòg lè m t anfas Jovenel Moïse. Se vre, fas a Jovenel Moïse, m pa t vle tande pawòl dyalòg. Paske sou Jovenel Moïse, il y a eu le massacre de la Saline. Sou Jovenel Moïse. Non, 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 non. Sou Jovenel Moïse, m ap vin. E ou fè dyalòg la avèk Ariel Henry sou Jovenel ou te di se Barbecue ki te pwopoze li. Donk Jovenel Moïse pa la, m konprann, men Ariel Henry la, se pa Barbecue ki te pwopoze Jovenel Moïse li. Kiyès ki te di sa? Ou te fè yon deklarasyon konsa, Mèt André Michel. Non, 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 non. M pa janm fou nan vi m. Ou p ap janm jwenn deklarasyon sa a. M pa janm fou nan vi m. M pa janm fou nan vi m, m konn Ariel. M konn Ariel depi 1999, lè m fèk rantre nan politik anndan KID. Lè sa a, Ariel te nan Pampra. Ariel te nan Espace de concertation. Li te lidè, li te dirijan, m potko dirijan. M pa t ap janm di sa sou Ariel. M te toujou gen bòn relasyon pèsonèl avèk Ariel kòm medsen. Pandan tout peryòd batay politik nou, lè nou gen moun ki blese, se kot Ariel nou mennen yo. M pa t ap janm di sa sou Ariel. Atansyon. Mwen te di, alò pou m tounen sou Jovenel. Sou Jovenel te gen masak Lasalin. Sou Jovenel te gen Petwo Karibe. E Lakou dè Kont te di Jovenel Moïse li menm patisipe nan vòlè kòb Petwo Karibe. Bon, mwen menm mwen te di, E SDP te di, on prezidan ki nan masak Lasalin, on prezidan Lakou dè kont etabli ki nan koripsyon, ki nan vòlè kòb Petwo Karibe, nou pap chita avè l, nous avons assumé cette position. Men le 7 jiyè 2021, nou nan yon lòt sik politik. Paske ce président que nous combattions, prezidan sa a ke nou t ap konbat la, li mouri asasine e nou pa t dakò jan yo touye l la. E lè yo fin touye l, pa gen okenn enstitisyon ki kanpe. Palman disfonksyonèl, lajistis disfonksyonèl. Sèl fason pour sortir, c'est le dialogue. Alors, parce que nous avons prôné le dialogue, parce que nous avons signé l'accord du 11 septembre, yo kalonnen nou, voye kout wòch sou nou. Jodi a, menm moun sa yo, yo di fòk yo rantre nan dyalòg la. Ebyen, felisitasyon! E n ap pale maten avèk Mèt André Michel. N ap pral kontinye avèk entèvyou an. E Pierre Ronel te mande w toutalè a. Li di li pa t Barbecue ki te pwopoze Ariel e Jovenel Moïse Ariel Henry, men m sonje pa la swit tou ou ta pral di poukisa Ariel Henry li se li ki premye minis, se pa Claude Joseph, e lè sa a m kwè ou te di ke se avèk apui entènasyonal la, otan ke m raple m e w a va demanti pou mwen, kòman w kapab ap soutni on moun entènasyonal pwopoze e antan ke avoka pèp e ou menm w ap soutni l atravè on akò n siye ansanm? Kòman? Ou pran pou mwen, silteplè. Alò, on relans de kesyon e Barbecue a, e byen ke la e n gen plizyè mesaj ki ap vin jwenn nou k ap fè e rapèl ke ou te di e se Barbecue ki te pwopoze Jovenel Moïse Ariel Henry, sa ou demanti? Ou demanti sa? Wi, ou di a oken moman il n'était pas question, men par la suite. Ce message n'existe pas. Ok. Se klè. Men par la suite, nou kwè nan yon deklarasyon ou ta pral fè nan mikwo jounalis, ou te admèt ke si Ariel Henry la, se paske se entènasyonal la ki vle l la, non? Men byen si. Wi. Wi. Men kòman ou kapab soutni yon moun ke ou konnen se entènasyonal la ki vle l, alòske ou se avoka pèp k ap defann enterè pèp? On moun entènasyonal la soutni, on moun entènasyonal la ap soutni l, pa nan enterè pèp, e Mèt André Michel. An nou, an nou, an nou, an nou, an nou plis serye. Nou trè serye la. An nou plis serye. Men sa m te di. Tande byen wi pèp ayisyen. Tande byen. Tande byen e tande byen, prete m atansyon nou. M konnen ke nou p ap janm renmen enègimèn sa yo rele André Michel la. Men ann tande sa, paske sa fòk nou fin avè l. Fòk nou fin avè l nan peyi a. Gen de moun fòk nou fin avè yo definitivman. Ann tande chyen sa. Ann tande mechan sa, kriminèl sa. Prete m atansyon nou tanpri souple. Pou nou wè ki kote peyi n tonbe. Ann avanse. E lè Jovenel Moïse mouri, egzekite, Claude Joseph était au pouvoir. Et Claude Joseph ne voulait pas remettre le pouvoir à Ariel Henry. C'est la vérité. Pour accéder à la primature, pour prendre ses fonctions, c'est la vérité historique, Ariel Henry bénéficiait du support de la communauté internationale. Maintenant, son moun di paske Ariel Henry bénéficié support international, fòk moun pa t sipòte l, sa se yon plezantri. Ceci est tellement vrai, jodi a, jodi a, nou tout n ap mande kominote entènasyonal la vin ede nou konbat gang, konbat ensekirite. Wi, paske gouvènman w la pa kapab. Non, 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 paske le pays ne peut pas. Le pays ne peut pas. Paske se yon peyi PHTK gangsterize, PHTK kraze. Sa vle di ki sa fò n dakò, jodi a, tout sa pou nou fè an Ayiti, se la kominote entènasyonal ki bay yon sipò. Menm pou nou peye anplwaye, se la kominote entènasyonal ki bay sipò nan bidjè. Tout sa pou nou fè, se la kominote entènasyonal. Kiyès k ap fòme polisye pou nou? La kominote entènasyonal. Kounye a l ap pale de sa. Kiyès k ap ede yo kondwi blende nou sot achte o Kanada yo? Se la kominote entènasyonal. Wi, men, Mèt André Michel. Cela veut dire quoi? Cela veut dire quoi? Aujourd'hui, la communauté internationale, c'est une réalité. Mèt André Michel, se menm kominote entènasyonal sa a, avan sou Jovenel Moïse, lè yo lè yo fè yon deklarasyon ki an favè de Jovenel Moïse, nou te konn trete, nou konn kalifye de enjerans. Kòman? Se menm kominote entènasyonal sa a, sou Jovenel Moïse, lè yo te konn pran yon pozisyon an favè administrasyon Jovenel Moïse lan, nan entèvansyon nou, nou te konn te kalifye de enjerans, ke yo pa respekte souverènte Ayiti. An nou serye. Mwen se di poukisa nou te chwazi avèk la pli grand rigueur e petèt avèk la pli grand agresivite, gen moun ki menm di nou te twò agresif, mwen se di w poukisa nou te chwazi konbat Jovenel Moïse, sans aucune concession. Il y a eu le massacre de la Saline, il y a eu le Men gen masak sou Ariel Henry tou, gen masak ki fèt Laplèn, gen plizyè masak ki fèt sou Ariel Henry tou. Ann nou pa jwe, ann nou pa jwe, ann nou pa jwe, madam Alexandre. Non, men nou pa jwe, Mèt André Michel. Non, m ap fè yon rapèl. Se pa jwe, m ap fè yon rapèl. Sou Ariel Henry gen masak tou, gen masak ki fèt Laplèn, gen plizyè masak ki fèt sou Site Solèy. De quoi nous parlons? Nou pa jwe la, n ap fè de rapèl. Mais de quoi nous parlons? Nous parlons de massacre d'État. C'est-à-dire, n ap pale de massacre La Saline, un massacre qui a été planifié par un pouvoir politique. E n ap pale de situation de violence ki gen nan des quartiers, kote gen des dommages collatéraux, gen de moun ki mouri. Pa gen okenn òganizasyon. Tande, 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 tande. Sa pa vle di depi yon moun sou pouvwa, gon moun sot nan lari al mouri, fò moun nan kite pouvwa. Se pa de sa ke nous parlons. Non, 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 non. Tande, non, non. Ou konn sa k bèl la, gon ti, alò, jenòm sa ki rele Ferdinand, franchman, mwen m tolere misye anpil. M tolere misye paske mwen renmen nèg ki toujou ap fè analiz, paske se egzakteman travay pa m sa. Nèg ki toujou ap fè bèl ti analiz. Ou konn sa k bèl la, kòmsi sa k dwòl la, Johnny Ferdinand pa ka patisipe nan entèvyou a non. Paske l gon lyen trè trè pwòch avèk André Michel, gen de bagay kòmsi yo jere ansanm. Li pa ka poze André Michel kesyon non. W ap wè tout entèvyou avèk André Michel la, Johnny Ferdinand p ap ka di yon mo. Kisa k fè sa? Yo, André Michel pa anyen devan w. André Michel se yon kokorat devan w. Ou se yon sitwayen. Ou se yon sitwayen, ou dwe devore ravèt sa. Ou se yon jèn gason ki poko patisipe nan anyen ki sal nan peyi an. Ou pa sipoze kòmsi m ta di w al rantre nan konfyolo avèk André Michel, brother man. Ou gon show, òganize nou, n ap fè 10 a 15 mil dola ameriken nan show nou an, òganize nou. Nou nan gwo platfòm, sa vle di la, òganize nou, sispann pran ti monnen nan men kokorat k ap vòlò lajan yon peyi. Pou kapab gen endepandans ou. Pou kapab poze kesyon avèk tout franchiz. W ap gade pou wè Johnny Ferdinand pa ka di yon mo. Ann avanse. Ki tiye yo. Yo ka di de menm pou Ariel Henry tou. Non, non, tande, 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 il faut clarifier. Sou Jovenel Moïse, lè nou te pale de massacre de la Saline, nou t ap pale d'un massacre d'État, d'un massacre planifié, commandité par un pouvoir. Et ceci a été documenté. Maintenant, si kounye a, gang Jovenel Moïse yo mete nan peyi a, y ap kontinye fè vyolans, paske Ariel au pouvoir, men sa. Gang Jovenel Moïse k ap fè vyolans. Fantom 509 ap fè vyolans wi. Di m ki moun ki te pwòch Jovenel Moïse ou tande blan koupe viza l paske li te nan alimante gang. Èske blan koupe viza Claude Joseph? Èske blan koupe viza Martine Moïse? Èske blan voye pitit Martine Moïse yo tounen sot Etazini? Èske blan voye pitit Jovenel Moïse lan ki se Jovenel Moïse ki Kanada tounen? Kiyès ki t ap fè vyolans? De quoi nous parlons? Èske nou konprann sa k ap pase la a? Mwen m vle chak grenn ayisyen konprann nivo odas asasen sa yo, kriminèl sa yo. Jodi an, pou jounalis k ap vin ba yo pale pou yo blanchi tèt yo, pou pèp la rezoud pwoblèm nan ansanm avè w tou. Ann avanse, ann kite kriminèl sa fini tèt li. Dènye fwa pou l pale la. Se Ariel ki voye yo tiye moun. Poko gen anyen dokimante ki montre ke se Ariel ki voye masakre moun. Sa pa egziste. Ce n'est pas la même chose, c'est le jour et la nuit. Il faut être sérieux. So, konbyen masak ki te fèt sou Jovenel Moïse apa Lasalin? Kiyès? Konbyen masak konsa ki te fèt sou Jovenel? Masak d'État. Sou Jovenel? Sou Jovenel, il y a eu plusieurs massacres d'État. Pa egzanp. Il y a eu le massacre de la Saline, premye. Te gen yon masak ki te fèt Cité Soleil, la ankò se te yon masak d'État. Hein? Cité Soleil? Wi, te gen yon masak Ou di Lasalin tou, Mèt André Michel. Lasalin. Ou di Lasalin. Wi, Lasalin. Il y a eu le massacre de la Saline, il y a eu un massacre, je crois, à Cité Soleil, mais c'était des massacres d'État. Voilà. Masak Kafou Fèy, e ke gang Ti Je te touye, epi nou di se masak d'État. Se ansanm masak. Bon, mwen pa pale de gang Ti Je, non, m pa pale de Ti Je mwen menm. M pa konsidere bagay Ti Je la kon masak d'État. Pou di m konbyen masak ki te fèt sou Non, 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 le mas, non, m pa pral di konbyen masak ki genyen, 50 masak, m pa oblije retni tout. Mais je te parle d'un massacre emblématique, le massacre de la Saline, qui a été un massacre d'État planifié, exécuté par le pouvoir. Et de ça que nous parlons. La justice deja triyonfe, deja tranche sou sa. La justice n'a pas encore tranché. Nous connaissons ce que ça prend pour qu'il y ait un procès. Comment? Non, m di se de akizasyon kanmenm. Mwen ka dakò di se des accusations, puisque poko gon pwosè. Men se dokimante. Te gon slogan. Dokimante pa kiyès? Dokimante pa des journalistes étrangers, documenté par toutes les organisations de droits humains. Se pa youn non. Paske ou gen youn gen dwa fè yon rapò sou ou paske l pa renmen fòm tèt ou. Anpil nan yo te anfas Jovenel Moïse tou egalman. Non, men mwen di w, non, mwen di w tande, men tout pa ta ka oblije anfas li. Si nou pran le massacre de la Saline, si w pran tout rapò ki fèt yo, se de rapò ki di trè klèman, se de masak ki fèt. Se pa yon moun ki pa renmen yon moun ki fè yon rapò sou ou, non, paske gen sa tou nan bagay dwa imen an. Bref, il faut pas mélanger les serviettes et les torchons, mes chers amis. Wè, Mèt André Michel, e m espere ke ou p ap entèprete sa kòm yon jwèt, men piske la n ap fè rapèl, tan pou Jovenel Moïse ta prezidan jan yo vle l la, nou ta pito redwi peyi a an sann, Jovenel Moïse se yon ti vagabon, nenpòt kote n kwaze l, fout l yon souflèt. Sa se deklarasyon, jiskaske w ta pral fè elòj pou barikad la w di ke se te avni jèn yo. Deklarasyon sa yo ap swiv ou jodi a, Mèt André Michel, piske gen de moun ki jiskaprezan ap di malere pa nan fèt. Èske w regrèt seri de deklarasyon sa yo oubyen si l ta vini jodi a pou fè menm deklarasyon sa yo, w t ap fè l menm jan an? Bon, kontèks politik la chanje. Kontèks politik la chanje. Bon, se o pouvwa kounye a. Vous dites? Vous dites? M pa tande, m pa tande, Kontèks la chanje paske la ou o ti mo dèzafè, ou o pouvwa. Non, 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 c'est pas la même. Le contexte a changé et il faut être sérieux avec cette interview. Le contexte a changé paske jodi a, nou pa genyen un pouvoir kriminèl k ap fè des massacres dans les quartiers populaires. Le contexte a changé paske jodi a, menm si w pa renmen gouvènman sa a, ou pa ka etabli ke ou gon gouvènman la k ap benyen nan koripsyon, ke la Cour des comptes ap kouri dèyè yo. Okontrè, okontrè, ce gouvernement est en train de mettre de l'ordre dans la gestion des finances publiques. Et pour preuve, out 2022, gouvènman sot fè yon resèt ekstraòdinè a la dwàn, yo double la recette de la douane pour la première fois, ça s'est produit dans l'histoire de ce pays. Men depi la douane fèmen. Sérieux. Depi la douane fèmen, resèt la double certes, men depi aprè dwàn nan fèmen la, kòman resèt la ye pou kounya la? Dwàn nan fèmen paske tu vas être d'accord avec moi, les gangs qui ont été mis en place ont pris le contrôle du pays pendant les deux derniers mois. Se yo k kraze lopital, se yo k kraze tout bagay, yo bloke Varreux, yo bloke tout bagay. E se youn nan rezon ki pouse gouvènman an a solisite lèd entènasyonal pou faire face à la situation sécuritaire et humanitaire. E se sa k fèt. Je vous donne ma réponse. Croyez-moi si vous voulez. Parlons de kesyon, n ap retounen sou kesyon dwàn nan ki se youn nan pi gwo eksplwa ke mwen ou vante anpil gouvènman. Non, non, men laisse-moi terminer, Maître André Michel, wi. Non, men paske ou pale de pwogrè, depi w ap pale de pwogrè, se premye sa w pran, se ladwàn. Madame Alexandre, m pa pran l kòm yon eksplwa. Moi, je dis, écoutez, voici ma méthode. Quand on veut construire un pays comme Haïti, qui est pratiquement à terre, quand on veut le reconstruire, il faut commencer par le commencement pour répéter mon feu professeur Rony Durand, qui te toujours dit ça. Mais, mais laisse-moi terminer, laisse-moi terminer, Maître André Michel, avec la question. Fò kòmanse pa chèche mwayen politik ou. Kote pou chèche mwayen politik ou, se atravè les recettes de l'État. M pa pran l kòm yon eksplwa, kòm si se Jezi Kris retounen. Ok, justement, parlant de recettes de l'État, nou genyen 40 000 anplwa nan sektè soutretans lan, anplwaye nan sektè soutretans lan ki aktyèlman chita la akòz konntenè pa ka rantre. Pak Karakòl gen pratikman 2 mwa depi yo fèmen, genyen sèlman ant 15 a 20 mil ouvriye ki p ap travay la kounye a. Nou ka toujou rantre sa nan kad pwogrè ladwàn nan? Non, non, men sa k pou pase. Mwen panse gouvènman an, nan 2 mwa k sot pase la yo, nan 2 mwa k sot pase la yo, ekonomi peyi a pran gwo kou. E gen anpil moun ki deja pèdi dyòb yo. E mwen menm si genyen yon egzijans ke m vle fè maten an piblikman a gouvènman an, se ke le ministre de l'économie et des finances, le ministre du commerce et de l'industrie, e avèk lòt ministè, minis edikasyon nasyonal, Fòk yo mete ansanm pou yo fè yon evalyasyon de sitiyasyon an, pou yo wè nan ki sitiyasyon nou ye sou le plan ekonomik e finansye aprè 2 mwa mouvman Bwa Kale, mouvman gang ki sot pase la. Konbyen dyòb ki pèdi, konbyen kòb nou pèdi. Nou pèdi anpil kòb, il faut faire cette évaluation. Kòm mwen poko fè evalyasyon an, m pa. Ou tande sa l di w? Aprè 2 mwa mouvman Bwa Kale, mouvman gang ki sot pase la pandan 2 mwa. Sa vle di moun ki t ap manifeste nan lari yo se te gang. Jodi a tout moun ki t ap manifeste nan lari a pou André Michel, se de gang ke yo te ye. M ap di bravo. E moun Pòtoprens, n ava pran nòt. Ann tande. ap la al di, al pale, paske m se yon nèg ki trè syantifik. Men j'attends l'évaluation du gouvernement pour savoir exactement kisa bagay sa a koute nou en termes de perte. Il faut attendre l'évaluation du gouvernement. Wi. Menm jan evalyasyon sa a, nou te kapab fè l sou 3 mwa peyi lòk sou Jovenel Moïse lan. Pou nou te wè konbyen, kòman peyi an te pèdi, kòman ekonomi an te afebli. Efektivman, efektivman, Guerrier, te genyen yon gwo mouvman lòk sou Jovenel Moïse ke nou te fè. Men fòk ou pa janm melanje les serviettes et les torchons. Mouvman lòk, mouvman lòk sou Jovenel Moïse la, se te yon mouvman popilè, se pa t yon mouvman chèf de gang. Atansyon! Se yon mouvman chèf de gang. Sa vle di paske moun te pran lari dènye jou sa yo la. Atansyon! Non, non, tande, tande, tande. Pou kesyon gaz ki te ogmante, sa pa gen rapò avèk. Non, lès mwen klarifye. Non, lès mwen klarifye. Mouvman lòk sou Jovenel Moïse la se te yon mouvman popilè. Tout moun rekonèt li. Mouvman ki sot fèt la, mwen rekonèt nan tout peyi, menm si se an Frans, menm si se Ozetazini, menm si se te an Almay, si Leta ta deside siprime sibvansyon, retire sibvansyon sou gaz, t ap toujou gen popilasyon an ki pran lari. Mwen rekonèt gen yon pati nan popilasyon an ki te nan lari ki te pa t dakò avèk desizyon gouvènman an. E. Èske nou sonje 6, 7 jiyè 2018, lè Jovenel Moïse te fè ajisteman 15 goud sou gaz lan? 15 goud, pa plis. 6, 7 jiyè 2018. Si n sonje, n a ekri sa nan espas kòmantè lan pou mwen. Ann tande. Konprann li. Men fò nou tout nou dakò ke ce mouvement, que ce mouvement a été rapidement récupéré par les blancs. E se sa k fè popilasyon an rale kò l nan mouvman an rapid tou, paske l wè finalman le mouvement a été récupéré par les gangs. E kòman? Kiyès k ap gide gang sa yo? Kiyès k ap oryante yo? Ah! Ki fè yo gen dwa pou rekipere yon mouvman konsa? Non, non, tande, ann pa fè sa. Ann pa fè sa. Les gangs sont très puissants, yo gen kòb, yo kontwole yon bann katye, yo ap travay avèk des politiciens, yo ap travay avèk des moun nan sektè prive a. Ekoute, yo gen yon puissance de feu. Mesye yo pa piti. Mesye yo pa piti. Yo pa piti, yo pa piti. M sonje lè Anel Joseph te sòti pakouri prèske tout Chandmas lan la pase devan Radyo Karayib. Donk nan opozisyon an nou te di se pouvwa a ki te mete l deyò pou te kapab rann pa kredib mouvman pwotestasyon ki te gen nan epòk la. M byen kontan ou vin avèk kesyon sa a. Mouvman peyi lòk 2019 la ke nou menm nou te pratikman ap dirije, ap oryante avèk popilasyon an, nou te fè tout efò ki posib. Nou te. Sa m vle nou tande l byen wi. André Michel. E André Michel k ap fè w konnen ke se wè peyi sa. Wè peyi sa. Waw Ayiti se yon peyi ki difisil. Se yon peyi ki ekstrèmeman difisil. Mwen m espere nasyon an paske nèg sa se de moun ke m pap janm renmen. E si yo te mouri kote m ap pale avè w la la, se t ap chanpay m t ap pete, onètman. Menm si m pa bwè tafya, men m si ke m t ap bwè, m t ap bwè gwòg mwen. A wi, m t ap bwè gwòg mwen kòrèk. André Michel mouri jodi a, demen si Dye m bwè gwòg mwen. Nenel Cassy mouri jodi a, demen si Dye m kòmanse pete chanpay. Kòmsi fò m ta rele de twa grenn zanmi ke m gen, kòmsi fò m ta bon gwòg. Ann tande deklarasyon André Michel jodi a la, ki pa kapab al Kanada, ki pa ka al Lafrans, ki pa kapab ale Ozetazini Damerik. Lòt semèn nan ki pap kapab rantre an Repiblik Dominikèn kote ke l achte kay e ap sezi kay la. M ap di bravo avèk Lèzetazini Damerik. Ou kapab kritike, ou kapab di tout bagay de Lèzetazini Damerik. Men onètman, ou wè desizyon sa? Ay, brother man. Li nòmal, li bon anpil. Ann tande toujou. Fè tout efò ki posib an tèm de kominikasyon pou n te anpeche chèf gang rantre nan mouvman sa a. Paske nou menm nou te dans le cadre d'une bataille populaire, d'une bataille démocratique. E atansyon! Mouvman 2019 la, pa bliye kòman nou deklannche l. Se yon mouvman ki deklannche apati de yon altènativ politik ke nou siyen mi anba lè. Alternative consensuelle pour la refondation de l'État. Le mouvement LOVE de 2019, li te gen yon baz ideyolojik, li te gen yon baz politik. C'était une affaire sérieuse. Sa a se Bwa Kale. Gang yo rele l Bwa Kale. Ah, gang yo rele l Bwa Kale. Bon, sa vle di ke l pa ka gen, li pa ka gen avni. Men m dakò tou, te gen moun nan popilasyon an ki te fache paske yo monte gaz sou yo. E m dakò avèk moun nan popilasyon an ki te fache. E kit se an Frans, Ozetazini, ann Almay, ann Itali, si ou retire sibvansyon sou gaz, moun yo t ap toujou pran lari. Men moun yo vin rapidman konprann ke les chefs de gang ont récupéré le mouvement e otomatikman popilasyon an retire kò l nan mouvman an tou. Wi, sa pa anpeche ke desizyon an toujou kenbe. E ou menm bò kote pa w, ou pa gen pwoblèm a desizyon an, ou apiye desizyon an. Mwen menm mwen di, La politique, pour répéter le professeur lycéen François Manigat de regretté mémoire, la politique c'est une affaire de pédagogie. Se yon kesyon de pedagoji, se yon kesyon de metòd. Se pou w pale avèk moun yo. Mwen, m panse gen yon travay pou gouvènman an fè ke gouvènman an poko janm fè. Gouvènman an eksplike ke Leta ayisyen pa t kapab kontinye sipòte sibvansyon an, paske sibvansyon gaz la te reprezante 9 milya de goud chak mwa. 9 milya de goud, se plis ke 2 fwa kantite lajan Leta bezwen pou peye tout fonksyonè piblik yo, peye polisye, peye pwofesè, peye medsen, etsetera, peye moun k ap travay nan. Tande byen wi, men pa konsekan, Jovenel Moïse ki te prezidan, ki te eli demokratikman, li pa t kapab mete 15 goud sou gaz la. Bravo, pèp ayisyen. Ann avanse. Se pa nou ki te boule peyi a pou ravèt sa yo, pou bann kriminèl sa yo. Bravo. Bwa kale a, li nan dèyè nou tout. Ann avanse. Leta. Se te inakseptab. Men gon travay ki pa fèt. Le travail qui n'a pas été fait et que le gouvernement doit faire, ce travail de pédagogie, se pou gouvènman an di pèp la, e se la mwen menm mwen bò kote pèp la a 500 pousan, kòm toujou, se pou gouvènman an di pèp la kisa l pral fè avèk lajan sibvansyon sa a. Kisa l pral fè pou pèp la avè l. Ok. Ou sonje te deja gon premye desizyon konsa ki te pran. Èske, tande, tande, èske avèk lajan sibvansyon an, nou pral ogmante kantite polisye nou gen nan peyi a, paske nou pa gen sifizaman de polisye pou bay peyi a sekirite. Menm si nou mande yon fòs vini, fòs la p ap janm kapab rete etènèlman. Èske avèk lajan sibvansyon an, nou pral ogmante salè pwofesè? Èske lefèt ke nou retire sibvansyon an, nou pral negosye avèk lè responsab de faktori pou nou ajiste salè moun k ap travay nan faktori yo? Sa yo se de pwomès. Non, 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 non. Sa yo se de pwomès, e pwomès, talè, talè, mèt André Michel. E pwomès sa yo, yo te fèt tou sou prezidan Jovenel Moïse lè yo t ap pran desizyon pou monte pri gaz lan. E ou menm, ou pa t dakò. Non, non, Se menm bagay lan. W ap mande pou bay kisa yo pral fè lajan. Ricard Pierre te di ke gen lise k pral konstwi an desanm. Ricard Pierre te anonse ke gen lise k pral konstwi. Un fait est que, un fait est que, c'est une vérité, le gouvernement a supprimé la subvention. C'est un fait. Maintenant, aujourd'hui, jodi a, se pou gouvènman di pèp la kisa l pral fè avèk lajan sibvansyon an. Men se sa m mande. Il faut le faire le plus vite possible. Il y a un travail de communication qu'il faut faire. Men lè Jovenel t ap pran desizyon sa a, nou te di se yon desizyon kriminèl. Menm jan tou lè, a men m ap di w yon bagay byen. M ap di w yon bagay byen. Menm jan tou lè nou deyò Leta a, nou gen yon diskou, lè nou anndan Leta, nan gouvènman an, nou gen yon lòt diskou. Nou wè bagay yo diferaman. Non, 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 je vais vous dire quelque chose. C'est quelque chose que, si gen yon bagay nou dwe aprann fè, fò nou aprann fè politik la yon lòt jan, e sa m rele pa politik la. M sonje lè Privè te deside monte gaz la, ou sonje sa Jovenel Moïse te di? Jovenel Moïse te di, yon moun ki monte gaz sou pèp la, ou se kriminèl. E se sa w ap fè jodi a ou menm. Vwala. Lè Jovenel, lè Jovenel vin, men kou Jovenel, alò, fò m di w yon verite wi. Lè Jovenel vin pase kòm prezidan, li di Privè, monchè m p ap gen kòb non pou m jere peyi a, monte gaz la mwen. Privè di m p ap monte l. Kounye a, lè Jovenel vin prezidan, l monte l, nou kouri dèyè l. Nou kouri dèyè l e jodi a nou sipòte l. Jodi a, pri gaz la ogmante. C'est un fait. Men jodi a, sa k pi enpòtan. Wi, non, non, men wi, lè Jovenel t ap monte l, nou kouri dèyè l. Jodi a, li monte sou Ariel Henry, nou sipòte l. Non, paske bon, tout ekonomis rekonèt. Èske w wè kòman sa yo fini? Tankou yon kreyon. Mwen m vle se pèp la menm wi. Paske yo nan trafik zam, yo nan kidnapping, yo tiye anpil moun nan peyi a, yo fè peyi a anpil mal, yo detwi peyi a. Jodi an, m byen kontan, yo pa ka sot la rive la. Yo pa ka pete kouri. E lè blan te konn, lè pa egzanp, pèp la fon glise dèyè yo, rapid la yo gentan fon ti kè travèse Etazini, Lafrans, Kanada. Men jodi a yo pa kapab. Yo ret anndan. E pèp la dwe mache, fè filatus yo konn kote yo ye, avèk manchèt a la men. Ebyen n a rezoud pwoblèm nan definitivman. Pou sa yo, rann yo pa la. An nou fè yo pa la. An nou egzije ke yo pa la. An fè yo make absans yo nan peyi sa a. Ayayay mesye, franchman. Tout ekonomis yo rekonèt kesyon sibvansyon sa a li poze pwoblèm. Jodi a mwen menm mwen di, jodi a mwen menm mwen di. Se jodi a ou fè konsta sa a. Non, non, jodi a mwen menm mwen di, ma position, le gouvernement doit expliquer à la population. Fò l di pèp la kisa l pral fè avèk kòb sa yo ki pral antre nan kès la. Non, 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 pa ka di. Non, men ce n'est pas la même chose, mon ami, mon frère. Paske Jovenel pa t ogmante pri gaz la. Jodi a, c'est un fait que la subvention a été supprimée. Si l siprime, se pou w di kisa w pral fè ak kòb la. Mwen menm, mwen Kòm ou nan gouvènman, mwen panse w mye pase pou di nou kisa w pral fè ak kòb la, Mèt André Michel. Mwen swete ke kòb sa a, yo itilize li pou yo ogmante kantite polisye nou genyen, pou ogmante salè moun k ap travay nan Leta, ke kòb sa a itilize pou ranfòse administrasyon piblik la, ke kòb sa a itilize pou voye sèvis bay moun yo, pou bay moun yo dlo, pou bay moun yo elektrisite. Mwen swete sa, e se sa k pou fèt. Mèt André Michel, ou t ap pale de politisyen, ou di ke ki genyen, alò, ki petèt de konivans avèk gang. E èske w idantifye de politisyen ki ta nan konivans oubyen k ap kore de gang nan peyi a? Èske mwen idantifye? Kèk nan politisyen sa yo w ap pale a, ou ka idantifye yo? Mwen se yon avoka m ye. Sa vle di? M pa endikatè de polis. Men, pa kont ou ka bay lapolis avèk lajistis yon kout men. Non, èske ou konprann? Je suis un homme politique, je fais partie du SDP, et nous supportons le travail de la police. Paske lapolis ap jwe yon wòl enpòtan, men m pa yon endikatè de polis. Leta tel ke l egziste, li genyen les commissaires du gouvernement ki gen responsabilite pou yo chèche moun k ap komèt enfraksyon, gen dcpj, gen lapolis, gen ministè de l'interiè ki la. Leta gen des structures ki pou chèche konnen ki moun k ap travay avèk bandi. Sa vle di ke m pa pral vin nan yon radyo, m pral denonse X, Y, Z, je ne peux pas faire ça. Menm si m te gon enfòmasyon, m pa ka vin di li paske m pa si ke l verite à 100 pour cent. Je ne peux pas faire ça. Je respecte les auditeurs de Caraïbes FM. M pa ka fè sa. Mèt André Michel, yon dènyè kesyon, e ki pozisyon ou genyen sou sanksyon ameriken avèk Kanada pran kont Youri Latortue et Joseph Lambert? Bon, là encore, je n'ai pas de commentaire. Je n'ai pas de commentaire. Li pa gen kòmantè pou yo pran l kont li tou. Yo pran l kont li wi. Wè franchman man, kòmsi gen twòp fasilite pou ti vagabon sa yo, pou ti vwayou sa yo kòmsi y ap pase yon pèp nan betiz. E yo gen de ti visye ki vin ba yo mikwo. Mwen m vle fè nou tande l pou kòmsi pou nou wè diferans ki genyen antre kraze brize, detwi peyi ki te gen sou Jovenel Moïse, men pou ki rezilta. Rezilta nèg la te bezwen pou l touye prezidan pou patwon l e pou l te jwenn yon ministè pou l te fonksyone. Men Jovenel Moïse te ofri yo ministè la, non patwon yo pa t dakò fòk se Jovenel Moïse pou yo te touye. E onètman yo touye Jovenel Moïse epi yo ap fonksyone nan peyi a, anyen pa rive yo. Ayayay. Vous dites? Non, vous pouvez continuer. Oui, je n'ai pas de commentaire, Madame Alexandre. Je n'ai pas de commentaire pour raison simple, pour deux raisons. Premyèman, kòm avoka, si m pa konn dosye yon moun, mwen pa rantre ladan. Je ne connais pas le fond du dossier, m pa konn sa l ye. E m pa pral chèche konnen. Se bagay prive, etsetera. E dezyèmman, piske yo di yo pral atake desizyon yo, m ka al di yon bagay nan radyo a la ki deranje estrateji defans yo. Piske yo di yo pral lajistis, yo pral bati yon estrateji de konba. M ka di yon bagay nan radyo a la ki deranje estrateji de defans yo. 1, youn kote. Men kòm nouvèl, m ap di nou, André Michel pa gen aksè pou l rantre Etazini, ni Lafrans, ni Kanada. Dakò? Lòt semèn nan, li pral menm bagay la tou pou la Repiblik Dominikèn. E kay ke l t achte an Repiblik Dominikèn, e prezidan dominiken an, ki se Luis Abinader, l ap sezi l, se nòmal. M ap di bravo, e m ap tann sa tou. E gen anpil lòt tankou Jocelerme Privert ki nan gang tou, yo dwe sezi byen l e an Repiblik Dominikèn tou. Byen ke jodi a y ap chèche posibilite pou ta va gen de lòt non pou yo transfere e byen yo. E men sof ke m sur ke Lèzetazini Damerik e avèk lajistis e dominiken, sèvis sekrè dominiken ap ede Lèzetazini Damerik retrase e dosye sa yo, paske si yon dominiken rantre ladan l, m sur ke w ap peye po kase an, paske li p ap piti ditou, se yon dosye ke Etazini Damerik p ap bay vag ditou, e m espere ke nou jwenn rezilta n ap chèche a nan pli brèf de delè. E li trè enpòtan. M ap tou kite nou la, m ap ba nou randevou aprè midi an pou yon lòt emisyon k ap al pase sou platfòm pa nou an apati de 6 è PM. M ap di nou kenbe la, 6 è boul, Info Bertho ap live ansanm avè nou nan emisyon pa nou an. M renmen nou anpil, kenbe la pa lage, Info Bertho zanmi pa nou, Kavalye Polka nou, pitit gason nou. Kenbe la, m renmen nou anpil.